gade kisa k ap pase sou rezo a la. Madanm nan al travay, bon. Nèg pou kò m, ban m wè. Facebook, YouTube, kiyès m ta baze sou li la, ban m wè. Kèt. Oh bebe, mwen byen, kòman w ye? Mwen anfòm cheri. Kòman jounen an te ye pou ou? Mwen anfòm. Ok. M kontan wè w. Mwen tou. Cheri, genlè w pa fè anyen demen. Non bebe, m pa fè anyen non. M fatige chou. Mwen tou. Ou fatige? Wi. Non, m konnen w t al travay vrèman. Men m te santi kò m pa t nòmal, m pa t fè anyen. Ok. Dakò? Ou genlè fache avè m? Non cheri. Dakò. Pou jan m ap distrè la mesye. Manzè te pou m te fè manje pou li. Kèt. Ah, fò m te fè manje a vrèman wi. Pase se manzè k ap travay, mwen menm aktyèlman la m pa nan travay. M sipoze ede l vre wi. M santi m koupab. Ay cheri, mwen santi m fatige la. Li lè m pral fè manje. Li e konsa wi, lè m vini wi. Si li ta fè travay a, hein. Ba jenn fanm sa yo, yo pa fè travay, y ap glise pase pou yo fin granmoun. E ou w ap. Bon papa, sa w al fè la? On ti dlo m ta pran la sou tèt mwen pou m al benyen wi. Bon, se travay ou pa fè. Si w ta fè travay ou m pa t ka desann ap al pran dlo nan rivyè pou m ap pase mizè konsa. Wi papa. Bon, e sa fò w chofe pou mwen, pou m wè si m a mete on koulè la, m gen pou m soti m al nan gagè a. Wi papa. Ebyen, ann ale nan pou al chofe dlo a pran. Son chalè kounye a. Genlè ou pa santi chalè a, hein? Non papa. Ebyen n ap viv nan peyi blan, bagay yo son lòt dimansyon. Ou pa santi chalè a ou menm? Bon, bagay, hey! Ou wè, lapli sa ba anpil pwoblèm, si pran yo ap pral donatò wi. Oh. Fò m pale a mari m wi, m chonje papa m. Fò m voye chache papa m Ayiti. Oh cheri, dat sa w nan telefòn sa toujou? Oh ben ou konnen, se distraksyon. Afè atis sa dekontwole nèt wi. Ah ben, pa panse a sa. Yon jou kanmenm n ap rive kote nou rive. Dakò? Wi. Konnen bagay yo e pasyans. Ok. Dakò. Cheri, mwen pa menm bezwen pale avè w. Serye? Ebyen chita non bby. Pa gen pwoblèm non. Waw cheri. Di m non. Bby, ou konn a kisa mwen sot panse la? Di m non chou. Mwen sot panse a papa m. Genlè m pral voye chache papa m. Papa w? Ou serye ak sa w di a? Bon. Fò m di w byen bby, e pa aksepte m pa aksepte pou w ta voye chèche papa w non. Men m pa ta renmen si papa w ta vin ret la epi pou l ta vin ban m pwoblèm. Premyèman, koute, imajine w m p ap travay. Ou konprann? E gen granmoun, depi granmoun yo wè yon moun p ap travay, yo toujou ap mal pale, bagay sa yo. Vin mete divizyon antre nou, bagay sa yo. Li p ap bèl cheri. Non bby, pa panse l konsa. Bon. Ou di m pa panse l konsa bon imajine w sitou avè bagay mizik mwen menm m k ap ekri mizik mwen la epi li vin fè bri nan tèt mwen m p ap santi m alèz ditou. Ok bby, ou aksepte? Wi cheri, m gentan di w sa, m aksepte, m prè pou m fè nenpòt sakrifis pou ou. Ou konprann? Dakò bby. M ap vini. Man, pale m de ti fanm nan non papa. Monchè man, Isha man, manzè la, frè m manzè la man. Monchè, men, ou konnen gon ti pwogram, men, jodi a e dimanch. Enhen, ou pral a manzè nan pwogram nan aswè a. Monchè, men, m ta renmen pou lè w pran a manzè nan pwogram nan, men. Monchè, ou di m ap pran anpil plezi, papa. Non, lòt bò a la, si se pou sa, mwen menm la, frè m pita, se kraze m pral kraze. Monchè. Wè la, wè ti fanm ou te wè avè m avan yè a? Manzè m gentan kraze l. Deja. E sa m ap mache fè, m gentan kraze manzè. Ah, m konnen ou pa nan rans, monchè. Men, m gen yonn m ap pale ansanm avè la pou pwogram nan pita. M pa ko fin konnen a ki nèg m ap, a kiyès m prale nan pwogram sa aswè a. M pa ko fin konnen a ki fanm m prale papa. Yow! Medam yo tèlman frajil deyò a frè. Gran may, se may pou mete wi papa. Apre sa ou gon ti grenn fanm papa nèg ap raboure l lanmò. Monchè mwen ti pam nan frè m e sa k fè wè la m ap bay pwofite bay love la la wi menn. Aswè a la m pral mennen nan gwo bal sa menn. Alèz monchè, mwen menm m pa nan love papa, m fin kraze sa. Jodi a lè w wè m a sa la demen w wè m a yon lòt. Epi e tankou lalin m ye, chak jou m nan yon katye ap chache frè. Konsa m ye papa. Ben e konsa wi ti jèn. Medam yo pa mande pou w ap chouchoute yo kounya non frè m. Non frè m lè w chouchoute medam yo twòp menn yo pase w anba pye menn. Alèz menn. Mwen menm se lave m ap lave lè a frè. Age, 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 mesye. Oh, sa k gen Chango? Kòman sa ye menm vye frè? Yo, m potko ka rive sou nou mesye. Sa k pase? Konnen fò m benyen avan pou m rive sou nou. Wi menn. M te pran reta, ou konn sa m di w an. E kòman sa ye? Sa k regle menm frè? Monchè frè, tout bagay oke menn. Yo, gwo pwogram aswè a frè. Oh, se de pwogram nan mwa misye ap pale la. Se sa n ap pale la. Oh, ou konn sa tou? Konnen ou menm. Bon, m te gentan di misye m ta pral rive sou a ka fè pwogram sa, m panse w pa konnen l mwen menm. Mwen menm tout bagay mwen gentan oke. E fanm ou? Depi a, pa janm bay seri menn, ou lòt tankou m ka pa gen fanm menn. E sa m seri non menn. Oh. E ou k ap fè koze isi frè m. Aswè a pou n kraze pwogram nan mesye. Kòman n ap fè sa? Èske n ap tou lage oubyen? Mwen menm ban m di w, m gen plizyè fanm okouran de pwogram. M poko gen yonn fiks. Non, m poko gen yonn fiks. M pa konnen a kiyès nan yo m prale. E konsa m ye mwen menm. Si w ranse menm, menm lage m san fanm, depi m rive anndan m gentan pran w de lontan frè. E w freo? Mwen menm frè m, pa m nan deja la monchè. Kisa w konnen? Menm ti grenn fanm nan e konsa l pase. E sèl grenn li toujou gen. Wi, menm ti grenn fanm nan. On sèl grenn. M p ap ba w manti, wè nan moman la m gen twa. Twa menm? Men yon sèl la m pral, yon sèl la k konfime. Alèz monchè, e ou k ap fè koze papa. De mwen menm damou. Se konsa m ye. Mwen m pa nan damou frè m. Ah non. Medam yo twò frajil deyò a kounya menn. Gen se vre. Men fòm di sa, fòm jwi moman an, sa m di w la epi aprè. Lage m. Wi men, gen bon ti grenn tou. Tankou misye k gen bon ti grenn la, gen 3 zan avè l la menn. Mwen frè m m pap lage ti grenn pa m nan mesye. Èske n ap lage? Ah ben aswè a, m ap ba w bri. Ban m bri, mwen m pa konn si l ap lage m. N ap sòti ansanm. Nan kilè n ap sòti? 6 è. Ebyen pa gen danje menn, mwen m ap ba w bri. Mwen m lage m sa n ap la toujou ben n ap tou al on swa. Ann lage misye. Pa gen danje menn, ann lage menn. N ap fè sa wi. Ann lage, ann fè pa konsa.